Èske w konnen lanbisyon se pi gwo pwazon ki ka egziste? Ebyen, jodi a mwen pral pale w de lanbisyon. Bonjou, bonswa entènèt, sa depan de ki kote w ap gade videyo sa e a ki lè w ap tande videyo sa. Jodi a nou pral pale, jan n te di w la, nou pral pale w de 3 tip de lanbisyon. Jis avan nou kòmanse, n ap salye tout fanatik Topson Officiel yo, sa ki deja abòne avèk chanèl lan, nou di w mèsi, e nou di w mèsi avèk ou menm tou ki pral fè l lan. Nou di w mèsi pou sipò ou, paske ou ankouraje nou pou nou rive jiske la. Jan nou di w la, nou pral pale w de 3 tip de lanbisyon. San pèdi tan, nou pral kòmanse. Premyèman, nou genyen yon tip de lanbisyon, se yon moun ki enpeche w posede. Ok, yon moun ki enpeche w posede. La a li menm, se yon moun kankou li ta vle tout sa k gen pou posede, se li menm sèl ki pou ta gen. Li pa mele èske w te redi pou sa ou non. Men li menm, depi l wè ou posede yon bagay, li gen gwo gòj. Men ou menm ou gen dwa ap travay pase l, li pa ta dwe, li pa ta vle pou genyen menm kantite ak sa l posede ou non, li pa ta vle w posede anyen menm. Dezyèmman, nou genyen yon lanbisyon, yon moun ki wè w gen yon bagay ki ta vle genyen l tou, li gen lanbisyon pou l posede sa w posede a. Sa a li menm li pa mal. Tout sa li menm l ap fè, l ap travay di, l ap redi pou li posede sa w posede a. Kankou li gen dwa wè w gon bèl machin, li di ok, mwen wè Topson gon bèl machin, m pral travay pou m posede yon machin konsa. Li gen dwa wè Topson gon kay, li di ok, m pral travay di pou m ka achte oubyen fè yon kay kouwè kay Topson Officiel la. Konsa tou, li gen dwa wè ou gon biznis, li di ok, mwen bezwen gon biznis konsa men m pral travay, men ki kote m ap pase etap pa etap, m ap gen yon biznis konsa. Sa se dezyèm lanbisyon an. N ap pran nimewo 3 a ki pi frajil. Se yon lanbisyon ki enpeche w genyen libète w. N ap bay yon ti detay de li pou w ka pi byen konprann li. Lè moun nan enpeche w pran libète w, se yon moun kankou, se swa ou gen dwa ap travay ak moun nan, epi malgre ou travay avè l, li peye w wi, men li menm, li make sure ke lajan w genyen an ou pa reyalize anyen avè l. Li ta toujou vle se pou w rete anba men l lan la, pou w ap redi, pou w ap travay, men pou w pa devni yon moun demen si Dye ve. Si n ap pran lòt egzanp ankò, e nou gen dwa pran pa egzanp, mwen gen yon moun, swa n ap travay nan menm pwojè, epi e mwen ta vle, ok, m gen plan pou m al fè yon biznis, men depi moun nan ap pale de biznis pa l la li menm, maladi lanbisyon pa m nan moute m mwen menm, mwen wè tout sa m ta fè se enpeche l rive. N ap pran yon lòt ti kal egzanp ankò ki pi bèl ankò. Nou gen dwa pran ok. M gen dwa gen yon zanmi oubyen yon patizan n ap travay sou chanèl la ansanm. Yn fwa ke chanèl lan kòmanse avanse, epi li menm li ta gen ide pou l ta al fè yon chanèl ki se pa li, epi mwen menm, kòm lanbisyon sa ki enpeche l pran libète l lan li menm, kisa m fè? Se swa m gentan pete konkonbrèt avè l, m pete yon zen avè l, sa w wè a, bagay la rive sou rezo sosyo, e ke nou t ap travay ansanm, li leve l ale, li dis, li dat, youn ap tire toya sou lòt, li pa lòt ke lanbisyon ke ou pa t dwe moun nan pran, ou pa t vle moun nan pran libète l, ou pa t vle l devni yon moun demen, ou te toujou vle l rete anba pye w lan pou w ap manipile l. Tout se sòt, se yon sòt de lanbisyon. Nou jis pran 3 tip lan, men nou gon pakèt nou te ka mete ladan l. Konprann? Nou gon pakèt tip de sòt de lanbisyon ki egziste nan lakou lakay nou. Si n ap chèche, n te gen dwa jwenn 1000, men pou moman yo la, nou manyen etap sa yo. Paske ou gen dwa wè moun nan la avè w, l ap ri avè w, l ap griyen dan l avè w. Di moman di w, monchè, e m ap travay la, lòt semèn k ap vini la, m gen yon biznis m ap eseye jere. Li fè lè pou m ta sispann travay a moun. Ou gen dwa rete w wè l. Li ba w yon grenn, li griyen dan l avè w, epi li gonfle kò l. Moun nan gen dwa di, bon, e, m pral degaje m la pou m achte yon ti moso tè paske li lè pou m bati. Ou konprann? Imedyatman moun nan achte moso tè, ou menm pandan w poko achte l, ou gonfle kò w. Tout se yon lanbisyon. Li fè lè. Konsèy mwen pou nou, konsènan de lanbisyon, li fè lè pou ni mwen menm, ni ou menm, aprann lache kè nou. Paske nan kenbe yon moun nan kè, nan gen yon moun lanbisyon, ou mare delivrans pa w. Se petèt sa w ka pa konprann. Ou mare delivrans pa w. Ou gen dwa mare tèt ou, ou menm ou gen dwa di se yon lòt moun oubyen yo fè mal dèyè w, ou enpeche w vanse, enpeche w fè siksè. Non. Se ou menm ki mare l. Nan tan pou te panse avèk avni pa w, ou pran l pou w ale, ou pran l pou w al panse avèk lòt la ki gen pou l fè sa, ki gen pou l fè sa, ou pran tan pase sou ou. Konprann? Tan pase sou ou. Li fè tan pou mwen menm avè w ta panse de pwen sa yo, epi pou nou pran yon lòt pakou pou nou wè si n a avanse pi devan. Se te konsèy sa n te pote pou ou. N ap toujou pote videyo pou ou. N ap di w mèsi paske w te gade videyo nou yo. E n ap mande w pou pataje videyo an pou nou, like li, kòmante. N ap wè w ankò pou yon lòt ti videyo. Se te zanmi w, fanmi w, frè w, kouzen w, Topson Officiel. Mèsi anpil, anpil. Tchaw, tchaw.